ap vin chèche m nan. Epa l pa janm vin chèche m mesye. Piga e poto l ban mwen tou non. Kòm li di l ap vin chèche m, voye adrès lan ba li. M p ap deplase non, m ap tann li la pou mwen. Kyèt, sa m ta fè la? Ban m panse pou m wè. Ah, ok! Bon m al fè yon ti mache. Paske, pandan mesye a pa la, se lè sa pou m pwofite. Hum! Ay, mesye sa tèlman jalou! Anfen, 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 anfen. Bon m tou pwofite al fè yon ti mache deyò, paske m gen kèk tan m pa sòti. Bon m ale. Kèt men. Kounya fanm lan voye nimewo kay la ban mwen la men tout taksi m eseye ekri la m pa jwenn yo. Sa m konn fonksyone avè deja, m konn rele yo, mwen kounya m rele yo la m pa jwenn yo. Kèt men. Pa fanm lan konnen manti m ap ba li non men. Tèt chaje men. M eseye ba misye yon dènye rès bri la. Si m pa jwenn li la men. Sa m ap fè. Telefòn nan sone san repons wi men. Telefòn nan sone san repons men. Tèt chaje men. Mwen plizyè taksi lòt bò a la. Mwen gade m wè si m pa jwenn yo ale. Sa sanble menm plezi a ret la. Wè la gen bra, la gen bra. Ta sanble menm tout chèf yo konn Mesye frape mwen. Mesye frape mwen. Sanble pa gen moun non. Kèt. E travay sa la fòm ta eseye pase nan semèn nan la pou mwen. Si m ta jwenn chèf la, m ta pale avè l, m ta pran paske li deja fè 3 jou depi m ap chache travay. M pa janm jwenn anyen. Bon. Antouka, nan semèn nan m ap pase. M ap pase m wè si m ta jwenn chèf la. M ap eseye pase m wè. M poko ka jwenn anyen m fè. Tout kote m pase m poko ka jwenn travay. E m pa konn pale pou m ta di m ap mache chache travay pou kont mwen. M pa gen moun k ap ede m kounye a. M pa ka ret chita. E menm lè se vre m p ap travay, men gen yon bagay m te ka fè. Avantyè m pase lòt bò a, m wè kòman Brezilyen an ap ranmase po byè, li pote l antre yon kote, li vann li, yo ba l kòb. M pa ka ret chita non. Fò m leve pou m al travay. Tout travay se travay. Oh, gen youn la ankò. Li pa pèdi tan. Kèt man, gad yon bèl ti pitit man. Bonswa bèl ti moun. Bonswa mesye. Kòman w ye? M anfòm wi. Nan zòn nan w abite? Wi nan zòn nan m abite wi. Epi m nan zòn nan epi m pa konn wè w souvan non. Ou konnen mwen gen mari epi mari m jalou tou mwen pa sòti. E vre? Anfèt, ou konnen ou vrèman enpresyone m. sa ou fou? Kounye a m fèk di w konsa ke mwen gen mari, kounye a w ap di m konsa ke, kòman sa? Non, anfèt, m pa kwè l se yon pwoblèm non. M ta byen renmen gen yon bèl timoun tankou w. Gade yon koze mesye, kote m pran la? Kòman, ou pa tande m di w m gen mari mesye? Mwen gen mari, ok? Epi imajine w pou wè, gade jan mayo m sanble avèk rad Junior. Ah, pa mari m nan sanble a pa m nan tou, ou pa bezwen enkyete w. Gade fanm sa la. Manman! On zozo a wi. Antouka, m ap pase nan zòn nan pi souvan tande. Toujou nan chache atè a. Degaje pa. M te panse bagay yo te fasil aletranje, bagay yo pa fasil. Si peyi m te bon, m t ap ret chita lakay mwen. M t ap ret chita. Sa m jwenn m ap pran kounya. Bon, pran youn la ankò. Eh, gaje ayisyen tonbe sou mwen la. Menm moun sa yo fawouchè deja, e men egzanp. Gaje ayisyen pa tonbe sou mwen. Ou pa konn sa w ap fè. Mwen menm ki konn sa sa gen ladan l. Mwen ki konn valè l. M pa konn doulè w yo menm. Pou yo vin ap pale w mal. Oh, sa misye ap fè la? Misye genlè fou. Bon, m al wè sa misye ap fè la. Travay. Yo gen pou yo wè lè m ap fè kòb, lè yo wè m ap byen pase, ap abiye byen fre kounye a, yo pral mande kote m ap fè lajan. Sa w fè la? Bon mwen sa w fè la. Kote m ap fè monchè menm? Kote m ye sot li vin deranje moun la menm? Bon, m ap poze w yon kesyon. M chèche travay pou ou, ou di w pa e pa jan de travay sa w bezwen. Bon, èske w te joure granmoun Ayiti oubyen ou fè kèk bagay Ayiti? Hein? Sa w genyen? Kounye a w vin nan peyi aletranje, kounye a se pobyè w ap ranmase nan fatra. Pa anyen non, m konn sa m ap fè, m ap rele fanmi w yo Ayiti, m ap rele kouzen w yo Ayiti pou m pale avè l, pou m mande l èske ou te joure kèk granmoun Ayiti oubyen èske ou te fè kèk bagay Ayiti, paske m pa kwè pou m ta tcheke travay nòmal pou ou, pou travay kounye a se pobyè w ap ranmase nan fatra. Yow! Mesye sa sanble fou. Atant mwen di l konsa ke mwen gen mari, m pap kapab, mesye ap fòse m. M panse yon lòt jan wi. Sa m ta fè la? Premyèman, fòk bil peye. Dezyèmman, fòk m voye kòb Ayiti. M ap panse pou misye wi. E ti grenn nan pa mal non. M byen apresye l. Pandansetan ou konnen, m ap fè ti kapris, men m pa rayi l menm. Woy! Bondye fè pou menm ou vin isit ou jwenn travay wap byen travay wap byen pase mwen menm m poko ka jwenn travay wap oblije ap ni mandem sa m pral fè avèl baz. E konnen ou pa konn sa Lavi map chache E mwen. konnen ou pa konn ki travay map fè anndan kote map travay la. Pou menm ou panse bagay yo fasil, bagay yo pa fasil isit. Pou le moman pito m te nan plas ou baz, a mwen m poko ka jwenn. Bon menm lakay ou a chak jou Bondye ou rete wap mete m deyò wap mete m deyò lakay ou a e pa ti zò. Fòm mete w deyò menm paske èske m ka m tcheke travay pou ou m pèdi jou travay mwen m al tcheke travay pou ou jwenn travay la ou di e pa jan de travay sa ou bezwen. Bon kounya gade sa w fè M te panse gon vi miyò aletranje menn. Bon te gon vi miyò, anyen pa fasil aletranje. M ap rele kouzen m Ayiti m ap di l e w ranmase nan fatra. Ou konprann? M poko janm konnen si m pap fout li deyò. Enben, ou a di m kote w ap mete m baz. Kèt mesye! Bon. Bon men sa m ap fè. Lè m rive lakay la, m ap oblije rele kouzen misye a pou m eksplike l bagay yo, ou konprann? Paske m pa ta kwè si misye pa kèk mal li ta fè Ayiti oubyen kèk granmoun li joure, oubyen kèk afè moun li pran, m pa ta kwè pou yon nèg ou tcheke travay pou li, pou nèg la jwenn travay la, li pa vle travay epi kounye a se pobyè l ap ranmase nan fatra Brezil. Konprann? Premye fwa m wè bagay konsa. Pa anyen m ap fè non, lè m rive, m ap rele kouzen misye a nan telefòn pou m eksplike l bagay sa. Paske m pa t ka pran l. Telefòn mwen kraze papa men. Gon ti fanm men, k ap ekri m depi avantyè papa men. Yo, monchè. Yo, m pa konn sa m ta fè la non men. M gon vye ti bagay la papa. M ta fè l fè telefòn li, malè manzè di m twò gason. Misye twò pale tenten mesye. M serye la wi men. Yo, m ta fè l fè telefòn wi papa. Konsa w al tande. Bouton ap fè krik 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 krik, m ap di alo cheri sa k gen lè sa m sezi. M serye papa men. Oh oh! Sa pa patnè m nan t laba la menn. Genlè misye ye menn, bon m rive kot misye a menn. Baz, e tanm sa menn, ou wè m bliye di bay ti fanm m te pale ansanm avè w la menn. Yo, sa w konnen k pase papa? Telefòn mwen t kraze menn, sa fè m pa ba w bri menn. Yo, pandan w ap di sa la baz, m kwaze a yon ti fanm menn, tèt chaje menn. Bon bagay menn, bèl timoun menn. Ebyen ou viv la baz. Ki bon. Ou pa vle di sa m t ap ba w ankò? Anyen poko tonbe monchè menn. Ah monchè menn. Bon ti bagay menn. Non, m ap toujou jere sa pou ou menn. E telefòn mwen t kraze menn, sa fè m pa ba w bri menn. E sa fè w ban m vye blag sa la ou di w ap fè sa tounen telefòn nan menn. Baz, poze w, poze w, poze w, poze w. M pa vle w manze gen kote w. Men fò m fè sa tounen telefòn pou m rele monchè. W ap fè la menn. Baz, poze w, poze w. Ou vire bagay la ti komik kounya menn. Aprè sa menn, sa n ap fè menn? N ap poze la toujou menn. Gad patnè m nan k ap vin la menn. Se patnè a. Se patnè a menn. Nicolas, sa k ap fèt patnè m? Trankil. Sa k gen la menn? A pa nou menn. Sa k ap fèt la menn? A pa nou baz. Monchè menn, pandan m ap pase laba la menn, m ap voye je m la m wè w la menn. W ap byen pase frè m. Kote sa papa? Sa bon papa, m wè w deja. Se zanmi w? Yeah, misye patnè mwen menn. Monchè menn nan lari m ye la. Sa k pase menn, m wè w nan lari a la menn. Monchè menn, men sa k pase m la menn ki fè m nan lari la menn. Ou sonje ti fanm m te di w menn, m t ap pale avè w sou plas la laba menn. Monchè menn, pandan m pral voye yon ti kòb pou ti frè m nan la menn, m pral voye yon kòb pou frè m nan epi m tou eseye rele manzè sou wout la epi manzè ap esplike menn manzè ap mal viv menn. E vre menn, sa k pase menn? Sa pa rete m byen menn, kounya m oblije pa voye kòb la pou ti frè m nan. Kounya m rele taksi menn, m pa jwenn taksi menn, kounya la je m rive la se mwen ki. Kounya m wè de twa machin kanpe la menn, kounya m vin gade epi m wè w tou kanpe la menn, m tcheke machin pa jwenn machin nan papa. Ah men, machin sa e pou patnè m nan li ye menn. Ap fè misye jere w menn. E vre menn. W ap jere misye mwen baz. Misye patnè m menn. Misye t ap bon mwen anpil wi menn. Bay misye sèvis sa mwen non menn. Pa gen pwoblèm non. Kòm e ou menm. M ap jere misye menn. Non pa gen pwoblèm non menn. Jere misye. Sa w fè menn. Anben mwen m ap poze. Mèsi anpil wi menn. Mèsi anpil wi patnè pa m. Pa gen pwoblèm non menn. Anpil love wi menn. Fò m ba w bri menn. Yeah, yeah, pa gen pwoblèm. Ok, bay misye sèvis sa mwen. Ok, ti mesye. Yeah menn, respè menn. Non pa gen pwoblèm. Men patnè nou ye. Ok menn. Pa gen danje menn. N ap pale menn. Ok patnè. One love. Bonswa cheri, kòman w ye bby? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi gras a Dye. M panse ou pa t ap vin chèche m ankò wi. Non, eskize m cheri si w wè m yon ti jan reta e paske tout sa m fè m rele taksi m pa ka jwenn taksi se yon patnè m kwaze ansanm avè l epi e m ap esplike l ka epi l tou ban m yon patnè l pou m vin dèyè w la cheri se pa fòt mwen non. Mwen m panse sa Mawozo fè m nan li menm fè m tou. Non cheri m pa ta ka fè w sa paske m te gentan di w tout bagay deja. Ebyen ok. N ale non bby n ale pita. Kèt mesye, gen nèg ki anraje mesye. Nèg la gen frè l Ayiti menn, li pa konn ki mizè nèg la ap pase, li pral voye kòb pou li menn. Epi menn, misye chwazi blofè a menn, epi pou l al chache fanm. Menm lè ke m nan nesesite fanm, men m pap fè bagay sa menn, m pap kite frè m Ayiti m fin fè l pwomès m ap voye kòb pou li epi pou m blo l menn pou yon fi menn. Damn, gen nèg ki anraje mesye. Mwen tann mwen patnè m ap vin ba w sèvis baz. Dakò baz. Oh, sa pa Fefe?